Salut tout moun. E nou konnen bagay yo deja. Bon, jodi a m pral pale nou ki kòman ke nou kapab jwenn kòb ke gouvènman Brezil la ap libere pou moun ki pap travay nan peyi a. Bon, kòb sa a, li sitou disponib pou moun ki pap travay avèk moun k ap fè Uber, moun k ap fè travay domestik, avèk lòt moun ki pap travay kanè siyen. Silvouplè. Bon, anvan ke mwen esplike nou tout bagay yo, pa bliye ke nou konnen ke fò nou bay like la e fò nou abòne avèk chanèl la silvouplè, pou nou kapab jwenn plis enfòmasyon. Silvouplè, bay like e pataje videyo a silvouplè pou lòt frè nou ak sè nou yo ki pa konnen e kòman pou yo fè, pou yo kapab kadastra, pou yo kapab jwenn ti kòb sa a, pou yo kapab arive jwenn li. Akoz de jan ou pral konpatilya videyo sa. Pa bliye, gouvènman Brezil la, li voye yon aplikasyon ki se yon sistèm, li voye l depi yè, li voye l pou moun yo te ka kòmanse kadastra. Paske jiska mentnan gen anpil Ayisyen, Ayisyèn ki poko konn kòman pou ka kadastra jiska mentnan. Ebyen, m pral esplike nou kòman pou nou fè pou nou kapab kadastra. Konprann? M pral esplike nou. Silvouplè, pa bliye ankò, abòne avèk chanèl la pou nou ka jwenn plis enfòmasyon toujou. Paske gen lòt videyo gouvènman an, gen lòt enfòmasyon gouvènman an gen pou l lage, se atravè de enskripsyon nou pral fè nan chanèl la, ki pral koz nou genyen lòt enfòmasyon yo. Bon, mwen pral kòmanse esplike nou pa premye etap la. Premye etap la, kisa pou nou fè, mezanmi? Premyèman, nou pral sou Play Store, sou telefòn nou, nou pral sou Play Store. Lè nou fin antre sou Play Store, n ap, ti pati anlè kote pou nou ekri a, n ap make Auxílio Emergencial. Se yon pawòl, se yon fraz an pòtigè, li tou konsa, lè ki make l konsa. Epi tou w ap wè aplikasyon parèt, yon aplikasyon k ap parèt. Aplikasyon an pral make Caixa Econômica Federal. Sa vle di se aplikasyon sa a, w ap pran, w ap download li sou telefòn ou. Lè w fin download aplikasyon sa a, kisa w ap fè kounye a la? La, w ap antre sou aplikasyon sa a. Lè w fin antre sou li, kounye la, yo pral mande w anpil enfòmasyon. Paske ou gentan nan moman pou kadastra a la. Bon, premyèman, kisa yo pral mande w? Premyèman, y ap mande w non w, y ap mande w CPF ou. Twazyèmman, y ap mande w dat de nesans ou, ki lè w fèt, ki ane, ki jou, ki mwa. Katriyèmman, y ap mande w non manman w. Se kat bagay sa y ap mande w nan premye pati a. Pa bliye non w konplè, CPF ou, dat ou fèt la, dat de nesans ou. Apre sa, y ap mande w non manman w. E pa bliye ranpli tout pati sa yo silvouplè. Apre sa, w ap desann anba, nan menm paj la, w ap desann, w ap wè gen de ti kawo tou piti. W ap klike sou tou de. De ti kawo sa sinifye ke ou li tout enfòmasyon yo bay nan premye paj la. Apre sa, w ap pase sou continuar, w ap desann pi ba, w ap peze sou continuar, ki vle di kontinye. Nan lè w fini, kisa yo pral ba ou? Yo pral ba ou yon lòt paj. Lòt paj la, kisa l ap gen ladan l? Y ap mande w nimewo telefòn ou pou yo kapab voye yon kòd sou li pou ou. Pa bliye, mezanmi, bay yon nimewo telefòn ki valab. E nimewo telefòn sa, mezanmi, li dwe nimewo telefòn Brezil. Silvouplè. Nimewo sa dwe ap sèvi. Li dwe an fonksyon. Paske y ap voye yon kòd sou li imedyatman nan 10 minit, y ap voye kòd sa ba ou. Apre sa, kou yo fin voye kòd la ba ou, mezanmi, nan menm paj la pa anba, y ap ba w yon espas pou mete kòd sa. Kòd sa se yon nimewo ki se 6 chif li ye. Y ap ba w espas pou mete l pa anba. Lè w fin resevwa kòd la pa SMS sou telefòn ou, w ap nake pran l ou mete l nan pati ke yo ba ou a, nan paj la. Pa anba. Lè w fin mete l, 6 chif sa yo, a sa ou pral anba, w ap klike ankò sou continuar. Kou w fin klike sou continuar sa, yo pral mande w kounye a la, yo pral mande w kijan ke ou vle resevwa kòb sa. Èske ou gen yon kont ki te kreye deja, oubyen èske se sou yon lòt kont ke ou pral fenk ouvè pou kapab pran kòb sa. Ou menm w ap chwazi youn nan yo. Bon, m pa konn kisa ou pral chwazi. Swa ou chwazi, si w gen kont deja, ou chwazi sou sa, ou klike sou kont ou te fè deja a. Si ke ou poko gen kont, w ap pati, w ap di konsa ke ou pral chwazi e ou pral ouvè yon kont. Pa bliye mezanmi, apre sa, yo pral mande w lan menm paj la, y ap mande w nimewo RG ou. Nimewo RG, nimewo rezidans lan silvouplè. Nimewo rezidans lan, y ap mande w li, ba li jan li ye nan rezidans ou a. Apre sa, y ap mande w ki pati ki te libere rezidans ou a, sa vle di kiyès ki te ba w rezidans. W ap nèke nan bouda rezidans lan, w ap wè pati sa. W ap wè make, oh, gon yon pati konsa. W ap wè make PF, w ap wè gon pakèt bann lèt, silvouplè. Enben lèt sa, w ap pran, w ap mete l nan plas li. Nan menm plas sa w ap mete l. Kou w fin mete l, w ap desann pi ba, w ap make, w ap klike sou continuar. Nan lè ou fin bay sou continuar, w ap kontinye toujou. Apre sa, yo pral mande w konbyen moun nan fanmi w genyen CPF, silvouplè. Pa bliye, pou moun, pou Ayisyen ki gen timoun yo, si ke ou gen pitit, menm ke mari w t ap travay, nèke bay non pitit ou sèlman, paske y ap mande w non timoun nan ak tout CPF timoun nan, avèk dat li fèt la. Konprann? Depi w bay li, l ap pi fasil pou ou, pou w kapab rive jwenn kòb sa. Pa bliye, moun ki marye, menm ki fanm nan ki marye, ki mari yo ap travay, yo p ap travay, yo gen 90 pousan chans pou yo pa jwenn kòb sa. Ou konprann? Silvouplè, sitou pou Ayisyèn ki gen timoun yo, sitou pou Ayisyèn ki gen timoun yo, pi fasil mezanmi, mete non timoun yo. Paske y ap mande w 3 moun nan fanmi w ki gen CPF. Ou menm, ou pral bay konbyen moun ki genyen CPF, apre sa w ap ranpli yo pa anba. Y ap mande w nimewo CPF sa yo, w ap bay yo pa anba. Kou w fin fè pati sa, ou prale desann anba, w ap make continuar. Toujou, ou peze sou continuar, apre sa, y ap nèke tcheke, w ap fè yon ti tchèk, y ap fè solisitasyon, ok. Pa bliye, se konsa pou w kapab kadastra nan sistèm sa. Mezanmi, silvouplè, pataje videyo a pou lòt Ayisyen ki bezwen konn kijan pou kadastra, mezanmi, pou w kapab jwenn kòb sa, silvouplè. Silvouplè, mezanmi, pataje videyo a, bay like, e pa bliye fè kòmantè, silvouplè. Se enfòmasyon sa m te pote pou nou. Pa bliye toujou ret branche nan chanèl la, paske gen lòt enfòmasyon ki gen pou sòti, pou nou kapab jwenn yo, silvouplè. Ok, se sèl sa m te kite pou nou jodi a. Sèlman, à la prochaine vidéo.